Kòman nou ye, sa k ap fèt? Byenveni sou My Taste. Jodi a m vin fè ti manje avè nou ayisyen, m gen kèk tan m pa pase la. Sa se vyann sale nou gen an ji ki available sou www.libou.com. Pa bliye pase pran ti òdè w, pran ti vyann sale w, pran ti epis Libou, pran bwat epis ou, pran ti vyann sale w, pran ti an ji. Nou gen yon set ki available sou store an, li local pick up epi li online. So voilà, mes amours, se sa m t ap di nou, store a se www.libou.com. Sa se mwen ki te keyi bon ti pwa kongo m nan, m pral fè manje, m gen bon ti an ji m nan. M toujou di nou sa, nou pa ka lakay, men nou ka fè tout bagay yo lakay nou kote nou ye. Depi w gen yon ti bout tè, ti bout mamit, ti sesi, ale nan Home Depot, ti bagay ou achte, ou kapab fè yon ti jaden, mes amours. Ok, so, nou pral fè ti manje avèk ti pwa fre sa yo. Ou gen bon ti soup poudre w la, bon ti an ji w, bon ti kokoye w, bon ti epis ou, bon ti tritri w, bon ti diri chela w la. Epi gade pwa m yo, pwa m yo mi, mezanmi. Men ni, men koze, gen bagay, gen bagay isi nan Jacksonville. E sèl nou fè koze sa yo nan Jacksonville. Ok? Ok, so nou pral keyi pwa pou nou kapab ale fè yon ti manje, mes amours. Pwa yo m tèlman pa gen tan pou yo, pwa yo mi sou pye. Se te ti pitit mwen ki t ap ede m, m pa t vle met figi l nan kamera. So timoun ki renmen kamera anpil, but m just pa vle yo. Mwen menm ki mwen menm, m pa wè nou, m pa janm pede met, m pa met figi m nan videyo lè m ap fè. So, m pa gen tan. E pa figi m nou bezwen wè, timoun, se sa m ap fè a nou bezwen wè. So, m ba nou sèvis nou, sa nou vle wè a, ok? M ap keyi pwa la, epi pou nou kapab ale fè ti manje nou. Jan mwen toujou di nou an, latè, depi w gen tè, ou gen dlo, ou gen solèy, ou kapab fè manje. Ok, ti pwa sèch sa, m konnen m toujou m t achte yo Miami. Epi lè m vin la, yo m plante yo, m wouze yo, m t al Miami, m t al fè yon 3 mwa vakans ak timoun yo. Lè m tounen, mwen jwenn pwa yo ap grandi, m te gentan dekouraje. Pandan 2 semèn, m di, ah, fredi a pral tiye yo, fredi a pral manje yo. Jan fredi Jacksonville pa nan jwèt avèk plant. Paske m pèdi anpil plant konsa depi fredi vini l manje yo. So, men li boule yo. So, m toujou wouze yo, timoun, mwen wouze pwa m yo 3 fwa nan semèn nan. Epi gade pwa m yo sou pye an, men koze, ok? Toujou di sa, m pa ka al Ayiti, mwen m viv Ayiti anndan kay mwen, anndan lakou m, anndan kote ti bout kote m ye an. Sa m ka fè, m fè piman dous, m te konn fè lòt pwa. M gen pye maskreti dèyè a, pye ti pye zaboka. Men se kokoye mwen tè a pa vle fè, m pa konnen. Ok, so, but, m gen ti pye sitwon la, so, m pa konnen, m santi m ap viv lè w wè m nan, you know, m ap wouze, m nan ti jaden, m ap keyi pwa, m ap pran ti bagay ki sot nan tè m, m al fè manje. M vin gon koneksyon avèk lanati, m pa konprann. Tankou, depi m leve, fò m sot deyò a, fò m santi pye m, fò pye m ta atè a, nan gazon an. Konprann, pou m santi m gon koneksyon. Ya, m pa konnen, depi m pa sot deyò, m pa santi m byen, m pa santi m ap respire, m pa santi m ap viv. M pa konnen, ou konprann? M pa ka al Ayiti, men nou fè sa nou kapab isi. Yon gwo panye pwa timoun. Pwa sa ban m, tèlman te ban m pwa, m te oblije mete nan freezer. Ok? So, m pral fè yon ti manje avè l la, pa bliye m te montre nou m gen an ji mwen. Se, w ap jwenn an ji, nou vann an gwo e an detay. Si w ta vle achte an ji pou revann, kontakte nou nan nimewo biznis nou, oubyen nan WhatsApp, ekri nou, rele nou, pou nou kapab plase, pou nou kapab fè òdè a pou ou. Ok, si w bezwen vann an gwo, oubyen si w bezwen achte pou fè manje w, ou ale sou www.libou.com. M te oblije mete gan timoun paske pwa sa yo gon lèt ki tache nan zong nan men w. So, apre m ta pral benyen ti fi m yo bagay, so m te mesye pa t gen lèt pwa bagay ki te tache nan men m, m pa t gen pwoblèm pou m fè sa, men m te mete gan pou m kalme. Wè, pwa yo gentan mi timoun sou pye. Pwa sa yo, mwen fè bouyon, mwen fè ble, mwen fè pitimi, mwen fè sòs pwa, mwen fè diri kole, mwen fè pitimi kole a pwa, sòs pwason. M bouke manje pwa sa yo, timoun. M panse lòt ane, pwa pye yo ap pi gwo, y ap fè plis pwa. Sa fè m chonje Ayiti, lè desanm, yo voye al achte pwa, machann pwa, tout bò lari, kale pwa kongo. Fè m chonje peyi m. Menm lè m pa ka ale, men li fè m santi m byen. Lè m ka plante yon ti bagay lakay mwen epi m ap rekòlte l konsa. Li jis mete yon souri sou lèv mwen, li fè m kontan, ok? M pa konn pou tout moun, mwen menm manje lakay se manje pa m. Ok, m renmen sa. Sa se sa m te mete nan frizè. Mwen ka bouyi bètrav, fè ti salad byen rapid la, mete ti fwomaj, ti bagay mwen senp pase medam mwen renmen li senp. M t ap prepare l epi m gon ti diri chela la timoun. Mwen ta pral triye li pou m al mete ti andwi m fri, bon ti epis li pou mwen, pou mwen prepare yon bon ti, pa ka gon nèg ayisyen nan men w pou di m, ou p ap fè bon ti manje sa yo pou fè l pran gou lakay. W ap fè moun nan la, w ap fè moun nan leve l al Ayiti, e Ayiti pa bon kounya. So, m pa konn kisa w ap fè. Ou ale nan www.libou.com, achte andwi, achte vyann sale, achte diri chela. M pa konnen kijan w pral fè plante pwa w. Paske m pa vann pwa vèt. Ou fè yon bon ti manje ba mesye an pou fè l pran gou Ayiti an, ok? Epi gen yon lòt pwa tou, si w pa gen pwa vèt, ou ka mete l tranpe. Li se yon tankou pwa wouj, but li vrèman bon pwa. Nenpòt lè m ap achte l, m ap montre nou kijan m prepare l. Sa se mwen k ap mete andwi nan manje an. M vin fri nan lwil lan. Pou m mete l fri avan, apre m ap mete ti zonyon rache, ti tritri, tout sa yo available sou www.libou.com. Pyè kout pase devan nou gen yon sèt ki gen epis seche Libou an, bwat epis blende Libou an, yon bwat vyann, yon bokal vyann sale, epi yon bokal andwi. So, ou gen tout sèt sa a pou fè manje bay mari w. Pa bliye, nèg ayisyen p ap pran nenpòt bagay nan men nou. Nèg ayisyen konn gou bouch yo, sitou pou nèg Okap mwen yo. Ou pa ka bouyi vide ba yo, ok? So, lè w achte ti bagay sa yo bay manje w bon gou. Sitou mwen, mwen pa manje magi, mwen toujou eseye mete bon ti pwodui lakay nan manje m, ti pwodui lokal, ki pou fè manje m bon, gen bon ti gou, toufe pwa, bouyi kokoye an pandan pwa ap bouyi, tou sa. Medam, nou konn kijan nou fè pou nou fè diri deja. Mwen pa bezwen esplike nou e mwen fè diri deja sou chanèl sa chak jou. Sa se yon kokoye ki tankou mantèg, òganik. Mwen mete l ladan, m pral toufe li avèk ti dlo. Pwa te gentan bouyi, sa se dlo pwa. Sa fè nou mete ten, pèsi, piman. M kouvri l la akoz m kite l toufe, epi m pral netwaye diri chela m nan, mes amours. Retire ti grenn ki nwa ladan, yo konn gen ti wòch tou. Pou mwen byen lave l, ok. Pou mwen kapab toufe diri m la, ok. Epi sa w tande a, manje m ap prèske fin kwit. Ok. Sa se depi w ap fè manje, manje ayisyen. Anpil moun di l pran tan, but pou mwen menm, m pa konnen se paske mwen, depi a 7 an m ap fè manje, m pa wè l pran tan jan moun ap pede di manje ayisyen pran twòp tan. Se de preparasyon pou fè, tankou mete pwa ou bouyi, tranpe pwason avan, oubyen vyann ou, tou sa. Fè de preparasyon. Si w pral legliz, ke depi nan samdi, tranpe vyann ou. Mwen menm, m konn tranpe vyann, mete l nan zipè bag, depi nan lasware, mete l deyò. So, diri a gen pwa, mezanmi. Ok? Diri a gen pwa ladan. Ok? Diri chela, se konsa grenn li sipoze ye. Mete bon ti dlo pou l bouyi, paske gen anpil moun ki pa konn fè l. Yo gen dwa fè l, yo di w li pa bon, se jan ou fè l la. Ok, diri chela mande bon ti dlo pou l bouyi, tou sa, m toufe l avèk ti plas. I mean, pa plastik, paske m pa use plastik, mwen te fri turkey. M pral fè yon bon ti sòs la, sa se sòs mwen. M pa pran dlo vyann nan, m di se sòs mwen, mwen prepare sòs mwen apa, epi m mete vyann mwen griye, m pa fri vyann mwen. Sispann ba mesye manje pil grès tou, ok? Jan m konn ap di nou avan, mete vyann mwen griye, nou wè jan l byen griye nan air fryer m. Mwen lage l yon ti ji an frèz avèk sitwon m ta pral fè. Gen de manje fò pa ka bay ji a lèt kole, papay. Come on, too much, too much pou lestomak mwen nan. Sa se yon ti ji, li kapab yon ji frèz, a sitwon, oubyen ou ka fè yon ti ji rezen konsa, yon ti bagay lejè, ok? So, se konsa mwen menm mwen fè l. Ou ka mete esans si w vle. De ti sik ou, yon ti pense sèl pou ba l yon ti savè. Tout sa, mes amours, si m ap pale souf mwen wo, gen yon rezon pou sa, m pa vrèman byen. So, yeah. M fè efò, m fè ti videyo m pote pou nou, m fè ti manje lakay. You know, m vin la, m pataje de bagay avè nou. Pa bliye abòne, pataje, epi yon lòt fason ou ka sipòte m, se lè w ale sou www.libou.com, ou plase òdè w. Mes amours, men diri a, men manje a cheri. Men ni toutou, men ni papa, men ni. Sa se yon turkey ki pa fri. Mete nan air fryer, m lage l nan sòs mwen. Men diri an byen grennen. You know, mete bon ti bè, bon ti kokoye. Oh, m santi m lakay. Manje a ban m yon santi endyen m met ladan. Ouh, mes amours, tri tri. M santi m pa Ayiti, men se kòmsi m Ayiti. Konprann? Se sa nou pè, nou sonje gen de lè, lè nou pa lakay lan, wi. Ok, bon ti sòs kodenn mwen fri, I mean, air fry. Bon ti diri, bon ti salad riz mwen. E vwala, yon ti ji frèz avèk sitwon. Ok, pase yon bon jounen tout moun. Mwen te kontan avè nou, menm si nou pa wè m souvan. N a wè nan yon lòt ti videyo. Bye bye.